Gad kijan mi an degrade. Pou kòb Fifi voye mande m pandan m lòt bò a, nenpòt 2000, 3000 dola li di m pou l ka ranje mi kay la ye, konsa mi kay la ye. Bon, m poko ap pale, bon, manke m al konn sa k pase. Fifi! Cheri! Bebe, m al rantre wi. Hey! Manti! Fifi ou menm ki fè kò a eta sa? Talè. Mechy, Fifi ou mechan. Pou jan m ap redi nan nèj lòt bò a nan vye jaden sitwon. M la m ap voye kòb ba ou epi e konsa w fè kò w. Men m ap parèt la deyò a jan mi an dekale konsa w dekale po tou. Wè monchè. Epi gad figi manman vèmin nan li fè kòmsi gad yon tenten mesye. Bon pèsòn pa pale anpil konsa oh eeyy. Non frero. Ou antre. Oh m antre m antre men. Fifi e pa Fifi ki tal pa vin salye w. Oh. Gad yon tenten. Se sa wi. Bon dyaspora li te bezwen kòb li nan menl chak semèn kisa li te vle ankò. Oh! Gad Fifi. Men Freo, ou mechan wi. Kò a, tande, kò. M ap pale avè w chak jou, w di m tout bagay ap byen mache. E pa kesyon mechan. Men m parèt devan la, mi dekale, jan mi an dekale konsa Fifi dekale tou. A, jan w ap pale a, ou pa ka tire, ou pa ka tire kou sou sè m nan. Non, sa, non. Non, ou pa ka bay sè m kou sou sè m, pa fè m sa. Ban m di w yon bagay. E pa paske dyaspora, dayè m pa bezwen dolè w la. Ou pa bezwen dolè m nan? Non, m gen dòlbeng, m gen dòlbeng. Ou gen dòlbeng, ok. M gen dòlbeng. Pa fè m sa monchè. Baz wè, wè Fifi. Non monchè. Non, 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 ah, non, ah, wè Fifi, non, ah, lage m. Baz. Non, eh, kèt. Ah, non, ou pa ka bay sè m monchè. Ou pa kapab, gade. Ou pa kapab monchè. Ou pa ka fè Fifi anyen la baz. Zanmi m. Ou konplis anpil. Ou pa ka fè Fifi nothing, nothing somebody. Ou pa ka fè Fifi nothing somebody la. Nothing somebody. Etazini sòti. Ou pa kapab, ou pa kapab, ou pa kapab. Kisa? Pa gen pwoblèm. Kisa? Ok. Kisa? W ap deyò nan kay la. W ap deyò. Ni ou, ni manman vèmin nan n ap deyò nan kay la. Kòman n ap deyò? N ap deyò nan kay la. Kòman n ap deyò a? Kòman? Wè, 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 wè sa, wè sa, wè sa k pase a tou? Anvan m tire kou sou ou, wè. M vin la. M fè 5 an lòt bò a. Fifi, li dekale po l e m antre la menm leve l pa leve salye m. Anben, kòman? Li te pran kòb nan men w pou l dekale po l? Kòman sa? A bon gason visye w te ye? E pa kesyon gason visye monchè. M pa bezwen dlo. M ap rele nanannan wi. M ap rele nanannan. Ou pa wè m gen tòch? M ap rele nanannan. M ap fè yo fout ou nan prizon tou. Pa gen pwoblèm. Konplis, e konplisite nou pa gen pwoblèm. Ah. E sè m li ye wi. Pa gen pwoblèm. E sè m li ye. Ok. E sè m li ye. Humm. Misye, ou kwè mesye jan m wè misye kouri la epa kèk zam lal dèyè? Humm. Bon, Fifi, m vin pale avè w Fifi. Pase, misye genlè mechan. Fifi tande Fifi. Fifi se sè m ou ye Fifi. Fifi, nou sot nan menm branch tou Fifi. M renmen w anpil Fifi. Mwen menm Fifi, mwen menm, m sèmante, m sèmante Fifi. Misye pa ka fè w anyen. Ou wè depi m te gentan la, misye pa ka fè w anyen. Men Fifi ou pa bon vre non. Ale, w ap gade la, m pa konn kontwòl kò non. Hum, ou bikolò wi Fifi. Bikolò. Ou te di m ap rele nanannan, m fè pa misye. Men Fifi, pou evite Fifi, hum, evite miyò, gon jan ou di bagay la wi, m pa sonje l. Fifi, ann ale Fifi, ann ale. Fifi, ann ale. Oh shit! No, no.